bonswa tout moun, kòman nou ye? Pwogram regwoupman familyal ke gouvènman Brezil lan mete sou pye pou kapab rantre yon fanmi w ki Ayiti an, li deja kòmanse, kèk moun deja kòmanse apwouve malgre yo poko rele yo pou yo al pran viza nan anbasad Brezil lan an Ayiti. Pandan semèn sa a, pa rapò avèk anpil kesyon ke mwen jwenn, ni de moun ki ban nou fè dosye pou yo, ni de kèk lòt moun ki ap eseye fè pwosesis lan pou kont yo, nou remake ke anpil moun genyen anpil dout sou fòmilè demand lan e sou diferan tip de deklarasyon ke w gen pou fè yo, ki deklarasyon ki aplike nan chak sitiyasyon e kiyès ki dwe siyen chak deklarasyon sa yo. N ap raple, tout enfòmasyon ke nou pral ba w la yo, nou pwize yo egzakteman sou paj Ministè Jistis mete avèk tout enfòmasyon konsènan pwogram lan. Si jodi an ou se yon moun ki ap aplike pou kont ou nan pwogram sa, oubyen ou se yon moun ki ap aplike pou yon zanmi, pou yon fanmi, oubyen ou se yon moun ki ap touche kòb pou kapab aplike pou moun nan pwogram sa, premye pi gran sèvis ou gen pou rann tèt ou e pou moun w ap aplike yo, se pran san w li tout enfòmasyon ki disponib sou sit Ministè Jistis lan konsènan pwogram sa. Nou pral fè yon seri de videyo. Nan premye videyo jodi an, nou pral ba w chak eksplikasyon sou chak fòmilè yo pou nou di w men pou kiyès yo adapte, men kiyès ki dwe siyen yo. E nan pwochen videyo yo, nou pral prezante w egzanp de fòmilè sa ki ranpli e de diferan deklarasyon yo. Jistan nou rive nan final lan kote nou pral fè yon pwosè ansanm avèk ou kòm yon egzanp, simile kòmsi yon moun ki isi an Brezil t ap rantre 2 moun Ayiti. N ap ba w yon ansanm de videyo ki ap pèmèt ou gen bagaj konplè pou ke w kapab fè pwosesis lan swa pou tèt ou oubyen pou yon lòt moun si sa nesesè. Ann gade ansanm kòman sa ye daprè sit ministè jistis lan. Tout fòmilè sa yo ke nou ap pale nan videyo an, yo disponib pou telechaje yo sou sit ministè jistis lan, ke n ap kite lyen an nan deskripsyon videyo sa ke w ap gade an. N ap kòmanse nan premye pati an ki se fòmilè. Malgre anpil moun rele tout fòmilè, men gen yon sèl fòmilè nan pwosesis lan, rès yo se de deklarasyon yo ye. Premye fòmilè sa ki se Formulário de Requerimento de Autorização de Residência, sa se fòmilè prensipal pou demand w ap fè a. Si w ap fè demand lan pou rantre yon moun Ayiti, w ap bezwen yon fòmilè sa. Si w ap fè demand lan pou rantre 3, 4 moun Ayiti, w ap bezwen 3, 4 fòmilè sa. An rezime, kantite fòmilè sa ke w ap ranpli, li depann de kantite moun ke w ap rantre an Ayiti an. Se ladan l w ap mete enfòmasyon pa w, enfòmasyon moun w ap rantre an. E moun ki dwe siyen fòmilè sa, se moun ki Brezil, ki genyen moun Ayiti ke l ap rantre an. Se li menm ki dwe siyen premye fòmilè sa. Nou pral kòmanse pase nan deklarasyon yo kounya. Kèk deklarasyon ki dwe siyen pa moun Brezil lan. Sistèm lan byen presize l. Sa se moun Brezil lan ki dwe ranpli e siyen deklarasyon sa yo. Premye deklarasyon, Declaração que o chamante reside no Brasil. Se yon dokiman ke w ap ranpli pou w ka deklare ke reyèlman ou rete Brezil. Si jodi an ou pap viv Brezil, w ap viv Etazini, Kanada, Meksik men w gen rezidans Brezil, ou chwazi siyen papye sa, ann di daprè prensip pwogram nan ou fè yon krim. Si w ap chwazi fè l ou pa, se ou menm. Men fòmilè sa, se yon fòmilè ki deklare ke ou rete Brezil nan tèl adrès nan moman ke w ap fè pwosesis lan. E pa bliye m te di deja, se ou menm ki Brezil ki dwe siyen fòmilè sa. Dezyèm fòmilè ke moun Brezil lan oblije siyen tou, Declaração de Dependência Econômica. Nan ki sitiyasyon w ranpli sa? Pa bliye ke m te di depi nan kòmansman pwogram nan, si yon moun ap rantre yon frè w oubyen yon sè w, oubyen yon bofis oubyen yon bèlfi ki deja depase 18 an, fòk ou kapab pwouve ke li depann de ou ekonomikman. E fòmilè sa, se li menm ke w ap ranpli, ou menm ki Brezil lan w ap siyen pou kapab mansyone ke tèl frè an Ayiti, tèl sè, tèl bofis, tèl dèlfi, bèlfi li depann de ou ekonomikman. Twazyèm fòmilè lan, ki se Declaração e Compromisso de Manutenção, se yon dokiman ou siyen pou di ke lè moun sa a vin Brezil, ou pran yon angajman pou ke moun sa a sou responsablite w etan ke fanmi w. Ou ranpli fòmilè sa a nan nenpòt sitiyasyon, nenpòt moun ke w ap rantre Brezil lan. Sa se yonn nan fòmilè ki te vini sou sit lan an dènye. Gen moun ki te menm gentan voye pwosè ale avan yo te met fòmilè sa, e kèk ladan yo yo te ekri yo pou yo di yo fòk yo ajoute fòmilè sa. E fòmilè sa ankò se moun Brezil lan ki genyen pou siyen l. Ann rantre kounye a nan deklarasyon ke moun Ayiti an dwe siyen. Premye deklarasyon yo mete se Declaração de Veracidade das Informações. Yon deklarasyon kote w siyen, ou di tout dokiman ke w mete sou sistèm lan, tout enfòmasyon ke w mete yo, yo vrè. E si yo pa vrè, ou prè pou w reponn lajistis pou sa paske w bay fo dokiman. Paske fò n pa bliye, bay fo dokiman, bay manti nan yon pwosè legal, li konsidere kòm yon krim. Nenpòt moun ann Ayiti ki ap rantre nan pwosè sa a, ki depase 18 an, li dwe siyen yon fòmilè konsa. Si jodi an w ap rantre madanm ou a pitit ou ki poko gen 18 an, madanm ou ap bezwen siyen l, pitit ou yo p ap bezwen siyen l. Si w ap rantre papa, manman, madanm, frè, sè, depi yo tout deja depase 18 an, yo chak gen yon fòmilè konsa pou yo siyen. Declaração Conjunta de ambos os cônjuges e companheiros. Se yon deklarasyon kote lè yon moun ap rantre madanm li, lè yon moun ap rantre sa ke an Ayiti nou rele mennaj la, malgre se nou bay yon dokiman ki di yo te plase, men nou menm nou rele l mennaj. Si se yon moun konsa ke w ap rantre, nou de an dwe siyen yon papye, malgre yo mete l nan kote ke chamado a dwe siyen, men tou lè de moun yo dwe siyen papye sa. Pou yo di, lè yo vin Brezil, y ap toujou ret ansanm, yo p ap separe. Se sa yo fè nou siyen sou papye sa. Donk, ni moun Brezil lan dwe siyen fòmilè sa, ni moun Ayiti an dwe siyen fòmilè sa, men se sèlman nan ka yon mari k ap rantre madanm li. Deklarasyon de filiasyon lan se yon dokiman opsyonèl, oka ou ke moun ou ap rantre Ayiti an, ou pa gen okenn dokiman ki pou pwouve kiyès ki manman l oubyen papa l. Swa ekstrè dachiv, swa ak de nesans, swa ak maryaj, eksetera. Yo ba w posibilite pou ke w kapab siyen yon papye pou di, men kiyès ki manman moun sa, men kiyès ki papa moun sa. Men moun ki ap gen pou siyen dokiman sa, se moun ki Ayiti an, ki ap rantre an, ki ap siyen dokiman sa pou l di, men kiyès ki manman l, men kiyès ki papa l. Deklarasyon de antecedentes criminais, ki se kisa? Ki se yon dokiman ke w siyen ki di ke w pa nan pwoblèm avèk lajistis peyi w. Ou menm ki an Ayiti, ki ap vin Brezil, ki pa prezante yon kazye jidisyè oubyen yon sètifika bòn vi e mès, paske si ou prezante l ou oblije tradui l, ou kapab siyen deklarasyon sa a pou di ke w pa nan pwoblèm ak lajistis. E ankò, se yon fòmilè ki dwe siyen pa moun ki Ayiti an ki ap rantre Brezil lan. Nou fini kounye a avèk dokiman ke moun k ap rantre moun Brezil lan dwe siyen e dokiman ke moun k ap rantre soti Ayiti an dwe siyen. Gen de lòt fòmilè adisyonèl ki ou kapab itilize nan kèk ka espesifik. Gen yon premye deklarasyon ki se lè ke gon timoun minè ki ap rantre, ki se Declaração de Autorização de Viagem do Menor. Lè yon timoun ki poko genyen 18 an ap rantre nan pwogram sa a, fò ke paran l siyen yon dokiman ki di ke yo otorize li vwayaje swa pou kont li, oka ou yo pa deja defini kiyès k ap vwayaje avèk li, oubyen yo defini men a kiyès l ap vwayaje, nan ka ke yo deja konnen kiyès k ap vwayaje avèk li. Anndan fòmilè sa a, gen espas pou responsab 1, responsab 2, ki jeneralman se manman ak papa timoun sa ki poko gen 18 an, epi gen espas pou accompagnante. Oka ou jodi a m ap antre yon timoun Ayiti, mwen gen yon frè m k ap vini tou, se frè m nan m ap fèk vini. M ap fè vin ak timoun nan. Donk mwen genyen pou m siyen papye sa a, mwen menm ak manman timoun nan, ki otorize l vwayaje ansanm avèk frè sa, e frè a tou dwe siyen papye sa kòm moun k ap akonpanye timoun nan. Oka ou n poko konnen kiyès k ap akonpanye timoun nan, nou kapab ranpli fòmilè sa sèlman ak enfòmasyon manman e papa, e nan ka sa yo 2 a sèlman ap siyen l nan espas responsab 1, responsab 2. Dènye deklarasyon ke n ap pale de li jodi an, se deklarasyon da testemunha de união estável ou casamento. Ann sipoze ke gen 2 moun ki genyen yon ti, ki gen timoun ansanm. Men timoun sa yo, yo pa t gen chans marye e yo pa genyen ni yon ak konkibinaj. Yonn nan opsyon yo genyen, se jwenn 2 temwen ki siyen, ki di ke yo rekonèt ke moun sa yo t ap viv ansanm legalman, swa yo te plase oubyen yo te marye, e w akonpanye deklarasyon sa ansanm avèk yon ak de nesans timoun nan ke nou te gen yon timoun ansanm. Se yonn nan posiblite pami plizyè posiblite ki egziste nan sitiyasyon sa. Fòmilè sa, li p ap, oubyen deklarasyon sa, li p ap siyen ni pa moun k ap vini an, ni pa moun k ap rantre moun nan. Se 2 lòt moun ki totalman andeyò de pwosè a, ki bay tèt yo etanke temwen ki ap gen pou siyen. 2 temwen sa yo ap siyen dokiman ki di, mwen, ann sipoze se Ti Jak ki Brezil k ap rantre Ti Mafi Ayiti. Yo pran 2 lòt moun ki pral siyen k ap di mwen menm etanke temwen, mwen konnen ke Ti Pyè avèk Ti Mafi yo ansanm depi 6 an. Oubyen yo t ap viv ansanm Ayiti depi 6 an. Donk mwen panse kounye a an rezime se fòmilè sa yo e deklarasyon sa yo ki genyen pou ke yon moun ranpli e siyen nan pwosesis lan. Nan pwochen videyo yo, nou ap vini avèk egzanp nan chak ka yo, kòman pou ranpli fòmilè yo, kòman pou ranpli deklarasyon yo, malgre nou jije ke yo vrèman fasil, men gen anpil moun nou remake ki genyen anpil, anpil dout ladan yo, pou sa nou deside fè videyo an. Si w gen kesyon, kite l anba videyo an, si n kapab reponn li nan yon videyo pou ou, oubyen nan pwochen live ke n ap fè an, nou ap reponn yo. Men rete branche sou chanèl sa, w ap gen anpil, anpil enfòmasyon sou pwosesis sa pou ou menm ki vle rantre yon moun sòti Ayiti vin Brezil. Epi pa bliye, si pwosesis lan ou pa kapab fè l pou kont ou, oubyen ou pa vle fè l pou kont ou, MTC Viagens kapab ofri w sèvis sa e w ap peye yon frè pou sèvis sa ke n ap ofri w lan. Ou kapab kontakte n nan nimewo ki ap pase anba deskripsyon videyo an, e se menm nimewo an ki nan deskripsyon videyo an tou ki se +55 11 99 238 69 22. Mèsi anpil, mwen pa Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.